Pou nou prepare lwil sa, n ap bezwen 3 engredyan. N ap bezwen katàn etwale, yon kiyè jiwòf ansanm avè lwil. Kenenpòt lwil ki lejè ou konn itilize nan tèt ou ki kapab fè maserasyon sa, ok. Ou kapab moule l oubyen pile l nan yon pilon, sa ki pi fasil pou ou a, w ap itilize metòd sa, ok. Mwen menm se pile mwen pile l nan yon pilon. Apre sa, w ap bezwen yon veso kristal pou kapab mete yo. E yon veso ki kapab sipòte chalè. Lè w fin fè sa, kounye a w mete yo nan veso a, w ap ajoute sifi lwil ki pou kouvri l. Mwen menm, m ap mete l nan mitan. Bokal la se yon bokal ki pran 2 milit lwil, m ap mete l 100 milit lwil, ok. Konsa tou, si ou menm vle, ou kapab ajoute plis lwil, oubyen ou kapab itilize yon lòt lwil ki pa lwil zanmann. M ap di w si se premye fwa w vini sou chanèl la, byenveni. Mwen menm se Anjna, e chanèl sa se yon chanèl mwen kreye pou m kapab montre nou tout sa mwen fè pou cheve m grandi e nou menm tou pou nou kapab fè l si nou vle pou cheve pa nou grandi. Mwen itilize anpil engredyan ki trè fasil pou ou menm. Mwen te gentan mete dlo a cho. N ap mete dlo a cho, lè nou wè dlo a pral kòmanse bouyi, n ap etenn dife a. Kounye a apre sa, n ap mete resipyan an nan dlo cho a. Men sonje pou nou itilize yon resipyan ki kapab sipòte chalè, ki p ap kraze pou nou pa gaspiye lwil la, sinon nou ka pèdi tout engredyan sa yo, ok. Kounye a la nou fin fè sa, n ap kouvri l pou l vin frèt tanperati anbyans. Kounye a lè l vin frèt tanperati anbyans, lè sa nou pral pase pou nou koule l nan yon ti twal fen pou li pa kite pwodui nan tèt nou. E lwil sa se yon lwil ki bon anpil pou moun ki gen kab, tèt ou ap grate w, pou fè cheve w long, si cheve w sèk l ap kase. Lwil sa se yon lwil ki trè bon e si cheve w ap rache li bon anpil, ou kapab itilize l. Lè nou fin koule l, kounye a n ap retounen nou mete l nan yon resipyan kristal pou nou kapab konsève l. E m ap remèsye w si w gentan rive la, w ap gade videyo a, abòne, like paj la pou YouTube kapab rekòmande videyo a e pou nou kapab grandi chanèl la. E konsa tou pou nou ka vini avè pi bèl videyo pou ou menm, resèt ki fasil pou kapab fè l, pou pa nan konplike, pou fè cheve w grandi, pou pa gen pretèks pou di wi m bezwen fè l, mwen pa kapab fè l. E mwen konnen sa se yon engredyan nou kapab jwenn tout kote nan makèt, ok? Lwil oliv, jiwòf ansanm avè ane etwale. E m ap remèsye w anpil anpil. E konsa tou m ap di w abòne, like paj la, ok? Pou YouTube kapab rekòmande videyo a. E konsa tou pou fanmi an kapab grandi. E m ap di w mèsi paske w ap sipòte.